Mezanmi, gen youn nan chèf gang Viv Ansanm yo ki imilye Jeff Kanaran e ki imilye Chen Mechan. Kisa k pase? Ebyen, nan batay ki gen la, genyen chèf gang Mikanò ki li menm pran yon kantite bandi taliban avèk bandi Chen Mechan e li masakre yo devan kamera pou ni Chen Mechan avèk taliban kapab wè. Lè m di taliban, m ap pale de Jeff Kanaran. Ebyen Mikanò, an granmoun, misye pran plizyè bandi Chen Mechan, li pran plizyè bandi Jeff Kanaran e li masakre yo. Ebyen bagay sa, nan batay ke nou konnen ki te eklate la, kote 3 chèf de gang mete tèt yo ansanm, Chen Mechan, Jeff Kanaran avèk chèf gang Kwadèboukè a ki se Lanmò 100 Jou, ebyen chèf gang Mikanò imilye mesye sa yo, mete pye sou kou yo pandan l elimine divès bandi devan kamera. Pèp ayisyen, bagay yo anpil e genyen lapolis ki touye twazyèm chèf gang Chen Mechan an ki te nan blòk Chada. Lapolis tiye misye. Paske pa bliye, jan nou te bay enfòmasyon an yè, batay sa ke gang yo eklate antre yo, kote y ap goumen antre yo, lapolis rantre nan batay la e lapolis deja tiye divès bandi. E jodi a la ankò, Chen Mechan pèdi yon gwo sòlda, se te yon chèf de gang ke misye te plase nan blòk Chada. Genyen videyo 25 kadav bandi ki gaye sou rezo a la, 25 kadav, e se lapolis ki frape nèg yo. Videyo sa yo ki viral sou rezo sosyo yo. Talè nou pral jwenn plis detay e plis enfòmasyon. Genyen tou lapolis ki frape Kwadèmisyon. Yo kraze plizyè biznis chèf gang Chen Mechan an. Imaj yo ki trè chokan. Ebyen pèp ayisyen, rale ti chèz ba w, rete branche nou. De Chen Mechan Jeff Kanaran k ap goumen avèk yon bann lòt nèg e ki koz non sèlman gen anpil moun k ap mouri, men anpil moun kouri. M wè Thomas Lalime ki voye yon atik ban mwen ke l ekri e gon pwofesè ki pran bal. Li pran 2 bal, youn bò kè li, lòt la ki kote sa. E bon, a di donk, misye, yon moun ki pran bal bò kè, e li fè operasyon. Mwen Thomas di operasyon an byen plase, men nou pa konnen e kijan bagay lan li, nou swete ke l ap soti nan sa li ye a. Lè w annafè avèk moun ki pa gen dimansyon, se wololoy. E Premye minis lan fè pati de moun ki vini avèk mo lapè sa a. Li pral retire zam nan men ti jèn yo pou li fè reyensèsyon anndan yo pou yo entegre sosyete a. Tout moun konnen se bagay sa enposib. Paske gen nivo yon pwason pouri, ou pa ka kwit li, e ba chat pou voye l manje. E toutotan gen zam lan peyi a, bagay la e konsa l ye, n ap de tanzantan n ap gen ti bagay sa, ou wè ki gen laplèn nan yon zòn. Sa se goumen pou teritwa l ye. E gwo viktim nan se Brasserie La Couronne, Wonm Babankou ki gen anplwaye l ki mouri. E ki lòt biznis ankò, ki gwo biznis nan zòn sa, ki bay anpil moun travay? Brasserie La Couronne gen anpil moun k ap travay ladan l, Babankou gen anpil moun k ap travay ladan l. E zòn sa, li gen yon pakèt moun k abite nan zòn sa. M ap gade moun yo k ap kouri, moun yo pa konn kote yo prale, men y ap kouri. Bon, lapolis sanble nan aprèmidi li te fè yon parèt. Pandansetan, Le fameux Didier Fils-Aimé, wa Meme, li al pran benediksyon a Wòm, kote ke li fè chante yon mès pou Ayiti kapab gen lapè. Se pito, pito, pito Liban avèk Palestin t al fè pap la chante yon mès pou yo tou pou yo gen lapè. Si bagay la te fasil konsa. Se pa yon lòt gouvènman ki vin la k ap mennen yon lòt politik. Se Didier Fils-Aimé te premye minis deja, menm si se vre li te gen moun sou tèt li. Li te genyen KPT vòlè sou tèt li. Men Fils-Aimé pa nouvo. Se pa yon moun yo t al chèche apre 7 fevriye 2026 yo mete la. Sa vle di donk se yon moun ki te anndan pwoblèm nan deja, se yon moun ki t ap aji, se yon moun ki konn sa k gen atè a. Misye depanse kòb peyi a lan yon vye kontra ke l bay Erik Prince ki vin tounen Erik Roi. Paske gon nivo kòb ou gen lan mouda w, ou pa ka prens ankò, se wa w ye epi ou pa ka prens. Gen bèl kòb li lan mouda li pou l pase nou lan kaka. Paske pa gon mèd k ap fèt la a. Ou tande mèsenè, mèsenè, tout se radòt. Ase lajan k ap fèt. Nèg yo debloke kòb la. E Erik Prince lan kontra a li te di nèg yo anvan ane a fini l ap bay Kwadèboukè avèk Laplenn. Apa l bay yo la. E Laplenn l ap bay la. A y ap fè moun yo kouri. Zòn sa te deja pa t bon paske nou te konnen se yon zòn ki gen gang ladan l deja. Men moun yo te reziyen yo, yo te kowabite avèk gang yo. Sitou Chen Mechan se pa yon nèg ki vrèman kouri dèyè moun bò lakay li li menm. Moun yo te kowabite avè l. Men lan batay ki pete la, l ap goumen avèk lòt nèg. E tout moun oblije kouri paske popilasyon ap pran bal. Popilasyon ki pa gen zam nan men l lan. Bal mawon yo se li bal mawon yo vin touye. E lè w ap gade imaj, gen 2 imaj. Ala bèl bagay se lè w sou pouvwa en. Gen 2 imaj. Lè w ap gade imaj Laplenn, bò 3 me an, kote moun yo ap kouri, w ap gade de timoun, de granmoun, e afè moun yo deja pa bon deja. Moun yo nan tout pwoblèm yo deja. Epi, moun yo vin genyen pwoblèm, ap kouri kite vye bout ajoupa ke yo genyen an. De l'autre côté de la barrière, sa vle di donk a Wòm, pi presizeman a Vatikan, w ap gade foto tikè, paske se tikè ki pati avèk premye minis lan, k al fè foto pou bèl twèl. E w ap gade foto tikè ap pibliye, ou wè yo sou rezo a, e pou moutre w la bèl vi de manm gouvènman. M kwè Didier Fils-Aimé gen omwen 18 moun ki pati avè l. Ladan yo minis manman chat la, Line Octavius manman vòlèz, ke ULCC mande, wè, alò, men pwoblèm peyi a wi. Men pwoblèm peyi a. Mwen konnen ki mande fè petisyon pou Line. Bon, ki petisyon moun pral fè pou fi sa la? Bon, ULCC mennen ankèt, te genyen ECC ki te denonse l. ULCC mennen ankèt apwofondi, yo jwenn fi a vòlè jis nan kilòt li. Yo jwenn li vòlè, yo fè 2 ankèt sou li, tou lè 2 ankèt yo revele vòlè li ye. Apre nèg yo pran chèf kabinè l pou yo pase moun nan kaka. Yo pran chèf kabinè l yo mete minis spò. Sa vle di donk se menm ekip la. Si yon moun te chèf kabinè w epi l vin moute minis, byen ke l gen dwa pa vrè tou wi, paske nèg isi tèlman trèt papa. Misye se chèf li ye, l gen dwa monte la epi l pa. Men yo di m se minis lan.